Chak 18 me kè nou bat pi fò, paske nou sonje kote n soti e sakrifis zansèt nou yo. 18 me, se yon dat senbolik, sakre, enpòtan anpil pou pèp ayisyen. Jou sa a, an 1803, nan Kongrè Akayè, kote pèp ayisyen an pral met tèt yo ansanm pou kreye drapo nasyonal la. Daprè listwa, se fanm vanyan Catherine Flon ki te koud premye drapo a, avèk koulè ble ak wouj, kòm yon senbòl inite, diyite ak libète, pou montre inyon ant nwa ak milat ki t ap mennen revolisyon an kont koloni fransè yo. Drapo Ayiti a se pa sèlman yon moso twal, men li se memwa batay, sakrifis ak viktwa. Li fè nou sonje jan zansèt nou yo te mete lavi yo an danje pou libere peyi a. Chè frè ak sè ayisyen, jodi a nou leve vwa nou pou selebre yon senbòl fò ak fyè ki pote listwa, lanmou ak kouraj yon pèp vanyan. Drapo Ayiti a se pa sèlman yon moso twal ble ak wouj, li se temwen batay ki te mennen nou sòti nan esklavaj pou rive nan libète. Li se drapo premye repiblik nwa ki lib nan mond lan. Sonje 18 me 1803, lè Catherine Flon te koud premye drapo a nan Akayè, li te fè plis pase taye kèk moso twal. Li te simante inite, kouraj ak detèminasyon yon pèp ki te swaf libète. Se ak menm lespri sa a nou dwe leve drapo nou jodi a, pou raple nou ke fòs nou nan inite nou. Pandan n ap selebre fèt drapo a, ann nou sonje ke fòs ak fyète pèp ayisyen an pa janm disparèt malgre tout difikilte yo. Ann nou leve drapo nou byen wo, chante ak fyète epi raple tèt nou ke ansanm nou se yon fòs ki p ap janm kase. Se pou sa, chak 18 me, Ayisyen fete fèt drapo a ak anpil fyète. Ak parad, aktivite kiltirèl, konferans, e evènman edikatif atravè tout peyi a, e menm nan dyaspora a. Ann selebre 18 me ak kè kontan, men tou ak konsyans. Ann pran angajman pou defann valè ki mete drapo sa sou pye: inite, respè, ak lanmou pou Ayiti. Viv drapo nou, viv Ayiti!